Byenvni sou kanal Manje Jasmin an. Jodi an la mwen vini avèk yon ti resèt trè senp pou nou kote m pral fè yon ti ji papay. Dakò, m pral fè ji papay la, papay la. Ok, ti papay la, epi tou, m ap mete 2 grenn fig ladan. M p ap met tout papay la, m ap met mòso papay, m mete 2 grenn fig ladan. M met yon ti frèz ladan, dakò? M met yon ti frèz ladan. E lè fè papay la, ou melanje lòt ti bagay la, li pi gou, dakò? Epi lèt, sa yon krèm lèt m ap met ladan. Avèk glas, se yon ti sik, konn bagay yo deja dous deja, yon ti kras sik m ap pran ladan. Avèk yon ti tak esans, dakò, mes amours? Ok, m gentan lave yo. M ap koupe papay la, m pran mòso ladan. M pran bout sa a. Ok, m pral kale yo, m rache yo, mete nan bòl, lè fini m ap vini ansanm avèk nou, dakò, mes amours? Ok, m kale papay la ansanm avèk fig lan, m rache yo mete nan bòl sa. Kounya la m pral mete yo nan blendè a. Opa. Ok. Ok. M ap mete frèz la ladan, ok. Frèz la ladan. M met tout bagay yo nan blendè a. M pral met yon ti sik. Pa met anpil sik non, konn bagay sa yo bagay ki tou dous yo ye deja. M pa met anpil, m met yon ti sik, si l manke m a met ankò. Mete glas la. Avèk glas la, m mete kraze nan sa. Mete glas la. M pral vide lèt la kounya. Lèt sa, mwen, li pa gou. Li pa gou. Tankou bon lèt kanasyon, bon lèt bon gou nou gen Ayiti yo. Isit la pa gen bon lèt sa yo. E ti lèt sa mwen ki ede m lè m ap fè yon labouyi, bagay m mete ti lèt sa ladan. Krèm lèt sa, ok. Li byen gou lè w mete l nan bagay. Met ti krèm lèt ladan, pou ka ba l gou, dakò? Ok, kounya m pral blende l. Si l manke, si l twò pwès, m ap vide ti lèt ankò. Dakò, mes amours? Ok. Ok, mes amours, kounya la, m pral mete ti esans lan ladan lan. Mete yon ti tak esans, ok. M ap mete yon ti tak, m pa met tout esans lan non, m ba l yon ti sant, m ba l yon bon ti gou. M ap mete yon pense sèl ladan. Wè sèl la, m ap mete yon ti pense sèl. M pa met tout sa non, sa bon. Yon ti pense sèl m ap met ladan. Paske lè w ap fè yon bagay dous, mete yon ti sèl, li ba l yon lòt gou, yon bon ti gou ladan. Ok. Ok. Mes amours, men ji an gentan bon la. Bagay ki fèt byen rapid, li pa twò pwès, ni li pa twò dlo, ok. Montre nou kòman l sòti. Nou wè jan l sòti. Men wè, li pa twò pwès, ni twò dlo. Konsa l sipoze ye. Ok. Ji an la, mwen koule li, kounye a m ap mete l nan vè a pou nou wè kòman l ye. Ok. Men ji an. Yon ti ji. Dakò, mes amours? Ok, se sa m te gen pou nou jodi a, mes amours. E mwen gentan di nou gran mèsi paske nou pral gad videyo a. Ou menm ki abòne deja avè m, mwen di nou gran mèsi. Ou menm k ap gade m pou la premye fwa, tanpri fè sa pou nou, ban nou yon like, pataje videyo a fanmi w, zanmi w. e silvouplè. Dakò? Ou p ap regrèt sa. Dakò? Se sa m te gen pou nou jodi an. Lè w fin abòne, tanpri peze ti klòch lan pou chak lè m lage yon videyo pou nou kapab jwenn li. Epi tou, si nou bezwen, si nou ta renmen m ta fè yon bagay pou nou, silvouplè, kite l nan kòmantè a. Mwen menm menm m ap vini avè l pou nou. Dakò, mes amours? Ebyen, ok, ok. Bye bye, n a wè nan lòt videyo.